Yon madam ki nan ONI, devan zye l li wè ke nèg ap Ranmase. Ranmase bote. Ok? Epi li menm li fristre, li vekse, li di non sa pa posib, ann ale ann tande. Chat. Alo. Ou chat wi. Kòman w ye la? Monchè, bagay la pa bon menm bò kote nou la menm non. M te gen menm 11 moto nan lakou a, pa gon grenn. Woy! De pano solè, prèske santèn pano solè t achte, pa gon grenn. M pa konn konbyen k rete. M pa al gade paske mwen menm m pa pral nan afè moun yo. M te gen 4 jeneratris SDMO nan lakou a. Mwen gen 2 la, m pa konn sa ap leve ak sa pa k leve, m gentan 2 gentan ale. Bon, m pa konnen sa k leve ankò paske mwen menm m pa la pou m fè envantè, m pap fè envantè. Men mwen menm m konnen m pa konn vòlè, m pap dakò, m pa fè nan reselè pou pèsòn moun, fò m fè konnen tout moun yo se vòlè yo ye. Paske mwen menm m gen 15 an nan ONI, m pral gen 16 an, mwen gen 3 mwa pou m gen 16 an nan ONI. M pa janm nan visye, m pa janm nan vòlè. Yon moun pa ka lakay mwen pou di m sa se te pwopriyete ONI te ye. Paske m fè respè m, m touche lajan m, m achte afè m. Se sa. Se sa. Bravo. Maten an la, se kamyon k ap bwote. Bon, jiskaprezan la, gen kamyon k ap bwote toujou. Ou konprann? Mwen menm, piga, mwen menm m pa dakò lè moun ap vini, moun pou ap vin poze m kesyon sou sa k te la, sou sa k pa t la. Kòm gen moun ki responsab yo, se yo k ap bay kont randi. Men mwen menm, mwen pa ladan l. E sa m trè fache, m trè nève, paske m la m s on responsab. M pa ka pa w fon, si m wè w ap fè yon bagay, m pa di w non. M responsab, m s on reselè. Mwen menm, m pa nan reselè avèk pèsonn moun, tout moun pran responsabilite yo. Se sa mwen menm, se sa m di. Se sa m di. E m trè vekse. M vekse anpil, paske mwen m pa konn foure men m nan afè moun. Hein? Kote? Li pa, non, sa se betiz a moun sa. Sa se betiz a moun sa. Se pa respekte figi moun li ye. Se pa respekte figi moun. Nou ka fin nan figi moun pou nou fout leve depi sa ki nan ONI. Se byen leta yo ye. Se byen leta yo ye. Se byen leta. Nou pa ka respekte figi m. Mwen menm m pa la ka la ankò responsab. Pou m la pou responsab kilè sa pa figi m. Se wi se sa ye. Paske nou pa respekte figi moun. Nou pa janm pran moun pou anyen. Fanm nan adrès li ye mesye. Non, m pa ka m pa dakò konsa. M pa dakò konsa, m pa vòlè. M pa konn vòlè. Nèg yo pa m pa konn vòlè. M pa konn vòlè. M pa ka la pou kite moun ap fè bagay pa sot nan figi m nan figi m. Se respekte w pa respekte m. M pa vòlè, m pa konn vòlè. Fout al chèche byen leta mwen te vini. M pa konn vòlè. M pa konn vòlè. Hein? W ap leve jeneratris. Se byen leta li ye, kèlkeswa sa li ye a, si menm si se yon enstitisyon ki te prete w li, ou sipoze gon kote pou w rele enstitisyon an vin chache afè l. Pou w remèt li yo. Ou pa konprann? DG pa la, si DG te la, li ta fè afè l nan lòd, pa gen pwoblèm. Men nou pa ka la pou nou kita, pou nou chita, pou n ap leve tout an bagay n ap sòti avè yo, epi pou moun la nan figi moun pou n ap leve. Si m te la bagay sa pa fèt. Hein? Pou m aksepte w ap leve bagay nan figi m? M pa vòlè. M gen 16 an nan ONI. M manke 3 mwa pou m gen 16 an nan ONI. Ou pa ka lakay m pa pran yon bagay nan ONI lakay mwen. Ou pa janm wè yon bagay nan ONI lakay mwen. Mesye, mesye, kòman nou ye, kòman nou ye? Aktyèlman la, depi yè swa, depi aprè arete an fin sòti a, yon seri de nèg ki te ansanm avèk Elibè, nèg yo gen yon bagay y ap fè la nan biwo a, nèg yo ap vòlè depi se bagay ki gen anwo a. E se si e se si, majorite anplwaye biwo a yo la, y ap asiste nèg yo k ap leve batri, pano solè, laptòp, yon pakèt, yon pakèt bagay ki te gen nan depo, gen bagay ki t ap sèvi. Nèg yo se bwote y ap bwote. Nèg yo prèske, depi yè swa, nèg yo ap bwote bagay nan biwo a. Sa vle di se yon biwo, e nan depo biwo a, w ap prèske pa jwenn anyen. M kwè te gen yon afè de 16 motosiklèt tou nèf. Nèg yo gentan pa kit, pa gon grenn motosiklèt ki rete. Monchè, se yon bagay katastwofik k ap pase nan biwo a la aktyèlman. Ok. E men sa ki sitiyasyon. M ap mande jovenelis yo. Ok. Jovenelis yo fèmen bouch nou nan peyi a. Sou kesyon ONI an. Ok, kesyon nèg se nèg Jovenel ou se jovenelis k ap vin pale de pèsekisyon politik, fèmen bouch nou nan peyi a. Paske sa e vòlè l rele. Ok. Ekip ki te avèk Elibè yo nan ONI an, yo vòlè nan ONI. Yo kraze ONI. E n mande pou komisè Jacques Lafontant fè sa l gen pou fè kòm komisè gouvènman. Jovenelis k ap pale, k ap pale de pèsekisyon politik e ke yo pa vle wè Martine Moïse, fèmen bouch nou nan peyi a. Sa e vòlè l ye. E sa e pa sèlman nan ONI sa rive non madam mesye. Se pa sèlman nan ONI sa rive. Kèlkeswa tranzisyon pèmèt nan tout k ap fèt nan biwo leta, gon direktè jeneral ki te la, ekip direktè jeneral ki prale a, yo vòlè tout sa ki gen nan biwo a, ranmase. Vòlè machin, tout bagay nèt, chanje plak. Yo pran bagay yo wè, chanje plak machin nan. Yo pran machin nan y al avè l. Ou bann vòlè. Ou menm pa la sa. Wè, ou konn nèg konprann. Ou vin rele m sou telefòn. Oubyen ou konprann ou ka vin rele m pou di m wi monchè, on entèl pa vòlè. Ou pa konnen. Ou konprann? Mwen m pa mele, m pa vòlè isi. Wap pale de pèsekisyon politik. Mare w kon krab. Bon, bon, tande, tande. Tande. Alò, dèm sa, jan m ap tande l la, la, Louko. Li vekse. M pral di w, m pral di w, manmzèl se moun Nòdwès. Eben. Alò, s on Dòval. E manmzèl pa konnen si yo tepe l. Wi, ou wè s on moun ki an kolè. Li pa konnen. Non, li pa konnen. Se joure l ap joure. Se joure l ap joure nan biwo a, jisteman, se yon reyaksyon ke l ap fè. Paske, efektivman. E pa li ki voye vwa sa, non, se tepe yo tepe l. Se tepe yo tepe l. Kòrèk. Donk, se sa k fè ou wè nati vwa a li byen sòti konsa. Paske manmzèl se joure l ap joure. Paske efektivman, depi DG ale, lòt moun ale, se moun k ap vini yo pral poze l kesyon. Se de sa, se la l ap defann tèt li a. Wi, se li k pral reponn kesyon. Kòrèk. E jeran lakou a menm? Talè w pral tande yo pral mare jeran lakou. Mare jeran lakou. Poutan, se yon lòt nèg ki gen machin ki mete jeneratris la, ki vòlè jeneratris la. Alò, yo pale de pèsekisyon. Politik. Alò, eskize, ban m yon segonn pou m mande menm moun ki pale de pèsekisyon politik yo, èske sa m pral li a, li pa t yon pèsekisyon politik? Mesye, tande. Mesye, nou te resevwa mesye sa isi a. Monsyè Isender Beauplan, kòdonatè depatmantal di Nòdwès, Ofis Nasyonal, ONI. Lofis nasyonal, alò la m ap pale de janvye 2018. L'Office national d'identification a le regret de vous annoncer Yo te revoke li. Qu'il se trouve dans l'obligation de mettre fin à votre contrat de travail récemment signé. Tande wi. L'Office national d'identification a le regret de vous annoncer qu'il se trouve dans l'obligation de mettre fin à votre contrat de travail récemment signé.